Afè vini. Mwen m pa ka konprann bagay. Se yon fanm ou te renmen, man. Konnen kite, man, pou like fucking pou yon vye nèg, man, m pa konn sa. Wè. Pa poutèt w m pa lè w pase ou pa rele m. Miss Tali, ou pa vini? Sa w genyen, Dominique? Kòm se flate m wè ou vle pou m flate w, m ap flate w. M ba l ou silvouplè. Sa w genyen ti gason? M ap rele w w ap vin fè stil sou mwen an. Men mwen. Sa vle di ou pa ka m toujou renmen w? Ou toujou renmen m? E mesye marye m nan, sa m ap fè? Sa m konnen de mesye marye w, sa m te m make kiyès ki te la anvan m pa t la anvan. Ou te la anvan m, ou pa te marye avè m. Misye pou pa menm genyen ak ou non. Ou pa t marye avè m. E li k te met bag nan dwèt mwen wi. Kòman sa? E li k te mete l, m pa konnen, ou pa t fè l ou menm. Paske m pa t marye ak ou la, sa vle di. Je pèdi le do. Mezanmi Jezi, medam, di landjèz Jezi. Wouyy, wouyy. Mèsi Senyè. Mete yon cho ak mesye marye m, ak m w ap jwenn. Miss Tali. Yo! Bon, m konnen w grennen prent depi lontan. Depi lontan m konnen w grennen prent. Pas. Kiyès ki pas la? Kiyès ki pas la? Wè, si m te tonbe sou ou, m t ap refè. Yo, kòman ou fè konsa menm? Malgre de moun ap pale men nou oblije nan mitan moun yo pou vin fè fucking pase. Talè, Dominique, se pa tifi sa ou wè m marye lotrejou a? Hein? E pa li t ap di nou sa. Se pa tifi sa menn. Misye m fout. Shit. M ap fout di Zaki sa. Tonnè kraze m. Yo, ok, yo. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Gade, yo m ba nou menm. Ah, avanse monchè. Yo, kanpe la ou pa bezwen ale, sa w gen la. Yo, wè m di w. Pastè landjèz wi. Yo, m konnen ki moun nou ye. M ap priye w gras. Si te ajou m mete nan pyè nèg an m nan. Jiska mentnan la, plent ou fè la. Plent ou fè. M pa janm wè telefòn nan men w. Yo, m ap ba w sa. Ou fè m kado telefòn sa? Wi, nèg an m nan. Ou mèt ale. Ki jan pou m sèvi avè l? Niche pou m niche l? Ya, gen kòd sou li. Nou pa bezwen, dòt w ap pase sou li. Depi m fè konsa, li bon? Ou potko fè anyen? Non, sèlman, bon, la, nan lari a, m te fè bèy la menm. Enben, dèske w potko fè, ou mèt fè l. Kontinye. Bon, mèsi. Peze l, tande! Dakò. Gade, wè si ou mete m nan kontak mesye marye ak mwen Li pa di sa, ou wè bon m bay telefòn nan. Se mwen ki konnen pastè, e pa ou non ti gason. Ok, an pa la. Rete, m pa nan pale ankò tande. Bon m di w mesye marye w la gen pafwa e pa la ki la vini an. Ooh Gad yon ti don mesye. Izaki ou pran kou. Tonnè kraze m ou fout pran kou. Sa w gen la pas? Kijan m rele? Pastè Dalidji. Dalidji kisa? Dalidji bon bagay. M pral pwouve w m son bon bagay vre. Eske ou wè m janm gen telefòn? Ko jwenn bèl telefòn sa pa. Enben sa, ou pran kou. Vous êtes pran kou. Tout cheve w bon mwen vire dèyè tèt ou mwen. Se sa k fè cheve w pa vle pouse a. Se sa k fout fè sa. Sa w gen la pas? Madanm ou m sot bare la avèk Dominique. Tonnè kraze m yo gentan retire kilòt sou li. M wè ak de je m. Sa w di la pas? Si se pale yo t ap pale m te ka di yo pa nan anyen. Kilòt retire, tonnè kraze m. Madanm marye m nan wi. Ou te marye ak yon lòt fanm? Miss Tali wi. Kiyès ankò? Se pa m te fout di w sa, sa. Depi nan gran gran papa fanmi an pa bon. M te di w sa. Kounye a sa w konnen k gen la? Se nèg la k karese m, miche woule tete m, fè lanmou avè m tankou se fanm. Kounye a li ban m telefòn sa, o pou m pa di sa. E m konnen m p ap trayi w. Depi nan ansyen gran papa yo, se tout fanmi an k konsa wi. Madanm marye wi. Kèt. Enbesil sa. Kote m ale m di sa? Kote w pral ale la? Ki kote w pral ale la? Men kontre ansanm avè l. Souse m ap mache souse la. Sa vle di ou pa ban m anyen la. Ban m mont lan non, pou m ka di w sa. Si w vle m di w madanm ou nan bouzen, mont lan pou w ban m la. Bouton twalèt. Fout mwen mont lan pa. Ban m ap ba w mont lan vre. On MK? On MK. Yes. Enben kounye a la di m sa k pase non. Madanm ou nan bouzen. Yo peze, yo, mwen ap peze tete. Madanm ou di wi. Wè tete goch la, lè w manyen konsa, w ap wè li fè soup, tankou se yon eponj. Manyen pou wè. Dominique. Ok, Dalidji. Pa di se mwen ki di w sa non. Pas, m ap vini. Men kontre ansanm avè l. Yo peye m pou m pa di sa. Kounye a m fè de kabès. Wè sa w fè m nan, m pa gen pwoblèm avè w tande. Ah, Miss Tali, an nou pale. An nou pale, ki lòt bò. Madanm, kanpe la. Kanpe la, madanm. Lale. Pou nou rete mare. Madanm marye tonnè, sa tande pase la? Sa mwen pase la? M tande Dominique ap fè tete w souf. E pa konsa, e pa konsa tete w te, e pa konsa tete w te fout ye non. Madanm marye, madanm marye, m ap fout touye w. bak, wi. M ap bay touye madanm marye, m ap bay touye. Konsèy dèyè, konsèy dèyè, mesye marye m ap bay. Touye madanm marye. Madanm marye, ban m tèt ou. Mesye! Oh, mesye marye! Genlè kase tèt ou. Non, non, madanm marye, mò kase tèt ou, mò kase. Woy! E bouzik nan son, e bouzik nan son. Genlè men la fè san. Ki koulè san, ki koulè san?